Fè bagay la vit non, ou menm w ap fout wè nan fil ou menm ou wè tout tan sa. Ou fout wè fil la ka desann menn. Anben bon, rele pou te fè ou menm ki sou anlè, w ap fout mouri anlè a tou. Enbesil la m ap vòlè yon fil. Lè m t ap vòlè fil kote w te ye? M ap fout rale dlo a, w ap fout di m enbesil. M ap fout ou anba wi menn. Bèje, menm nan vèy mwen t ap vin bwè te a m t ap kase kou w. Tonnè boule m mwen ti tòk. Antoulèka n prèske vòlè fil la menn. Rale gwo a ti tòk. Bèje si m pran nan kouran menn. W ap mouri m p ap mouri menn. Zafè w. Talè menn. M ap fout fè plis kòb, m ap fè, m ap pran plis, e mwen k ap redi. M ap fin kou tòk jòv. Enben fout fon moute, moute, moute. M pa fout, m pa fout moute, m pa fout moute. Pa fout di m sou moun tòk jòv. Aprè fout mwen yo te boule sou do men an wi. Ok m fout di w pa fout di m sou moun. M ap fout desann, bon m pa fout vòlè menm. An bon pa fout vòlè, m ap fout desann tou. M ap fout di w nan fout vòlè ba yo, w ap fout di fè kòlè, m pa fout vòlè tou menm. E te yon bagay, kòb la e pa nou l t ap itil. Lè m bwè kleren an e pa fout avè w m bwè l. An men nan menl pou ou menm, ou fout mwen bagay ou a fout vin fè kòlè menm. Pa di m nan myann tande. Tòk chòv, m di w bon son tòk chòv. Fè l ankò la pou wè m fout. Menm fè l. Ok, m p ap di w anyen. An vin djama. Ou pran pòz mafyòl, kòmsi l pa t ap bon pou mwen. Kijan menm? Kòman menm? Bonswa cheri. Bonswa. Bonswa Chòdi menm. Kote m vin la wi. Kote m vini? Wi cheri. Sa w vin fè? Ou ben yon fil m t ap vòlè m pa fin fè kòb la ou vin kote m. E ou menm, e ou menm? Sa w gen Chòdi? M boude ou fè m fache depi w wè m fache ou pa konn sa m gen. Ah, vant ou plen, vant ou plen. Non, vant ou plen, vant ou plen. E vant ou plen, wi. Ah, e vant mwen plen m pa ka fache. Cheri dèyè kòb la m vini. Ok m vin dwat. Dèyè kisa? Kòb lès la. Sa m te mande depi avan yè. Sa kòb lès la? Sa kòb lès la? Lès bebe. E ou vin dèyè tou menm? Gade zong mwen, gade zong mwen pou wè. Ban mwen. Gade zong mwen pou wè. Li pa gen non, li pa gen non. Li pa fèt, li gen kòb pou m al nan studio. M kite yon vye bout jilèt lakay ou avè w, al pran l. Bon lamsi lakay la menm. Depi avan yè ou konn ap lave vye bout jeans. Kisa ki lakay ou? On lamsi. Sa w t ap lave? Vye jeans sal ou yo. M pa gen plizyè non, e pa fout de w konnen m. E pa sèl sa w konnen m gen. Bebe yo tèlman sal, tout dwèt mwen chire ladan yo. M ap fout ou kalòt ou menm chòdi. Kounya sa w bezwen? M vin dèyè lajan mwen, m vin dèyè lajan. Ok. Pou m fè tèt mwen bèl, pou m fè zong mwen bèl. Ah, li pa bèl la toujou? Talè. M ap fè w konnen, menm fout byen ou ye, menm manje m pa ka ba nou kounya nou bezwen kòb lès. Nou te janm konn bay manje. Dat m ap kite bouda nou peri a grangou. Ou wè kote m sot moute dèyè vòlè. E la m sot vòlè yon fil, m santi m. E pa pou nou sot vòlè a cheri. E pa pou ou. Kijan? Talè, kounya w mande pou m voye w al fè zong. Talè. Sa vle di sèl tòk chòv ou pa fout fè 3 nèg? Ou pa ka fout fè lòt nèg ki pran lajan? Gad zong mwen, gad zong mwen. Kòmsi bagay sa yo m koupe bannann avè yo wi menn. Fout gon lamsi lakay la pase l nan dwèt ou chòdi. Avè w pa t on bout jilèt m pran m koupe pa m nan. Wi menn, fout gon la gen lamsi lakay la menm chòdi menn. W ap fout repwoche m chòdi, sa w twò piti. Pa m nan pa fè m sa. E pou pa m nan te fè m sa pou w la. Li pa fè w sa? Non. Ebyen vin nan vèy la, w ap touye se ooh w ap mande m kòb lès. E Bea te vin ansanm fout mache devan chòdi menn. M pral jennen, m pral bat yo. M pa bat fanm nan non mwen. Men m pa prese, nou mèt kouri m ap jwenn nou. Ebyen kite w kouri. M ap fin djama. M ale mande.